Zanmi entènot nou yo, jodi a la nou nan Mòn Gran Jil. Donk pou anpil moun nan Gran Nò a, nou konnen ke depi w a pral Pòtoprens, w a pral Ench, w a pral Sen Rafayèl, w a pral Dondon, ou pa ka pa pase nan Mòn Gran Jil. Donk jodi a nou pran baton pèleren nou pou nou kapab rive nan Mòn Gran Jil pou nou moutre nou ki eta wout sa ye. Donk nou konnen nan moman an la akoz Latibonit bloke, gen anpil machin ki te konn fè Kap Pòtoprens, se pa Mòn Gran Jil yo pase pou yo pase pa Ench pou yo rive Pòtoprens. Donk nan wout la la, i gen anpil machin ki souvan fwa ap fè aksidan akoz wout la pa bon menm. Jodi a la nou rive, nou rive nan mòn nan pou nou kapab fè ou viv, pou ou kapab wè kijan mòn nan ye. Mòn nan, a vle di m toujou nan wout la la nèt. Menm lè lapli tonbe, twou yo toujou fouye trè fon. Men nou menm nou toujou charye ranblè mete nan twou yo ake boukin. Men kounye a la, sa w ap gade la, sa se yon dlo k ap koule nan wout la ki fè anpil labou. Dlo sa chavire machin nan anpil. Kote dlo sa soti? Dlo sa soti nan mòn nan. Kon wè jan w ap gade mòn yo la, mòn yo ap souse. Wè, voye je w pou wè, mòn yo ap souse. Dlo sa soti nan mòn nan, mòn yo ap souse, li koule nan wout la. Depi li koule nan wout la, sa vle di tou gen chans pou li fè labou. Li fè labou paske wout la manke ranblè. Wout la se sèl tè ki gen ladan, li manke ranblè. Sa vle di nou pa gen ranblè, nou pa gen anyen pou nou mete ladan. Kòman nou viv pa bò isi a? Kòman mòn nan ye lè lapli tonbe menm? Sa vle di, jan nou viv bò isi a, lè lapli tonbe, lè lapli tonbe, sa vle di wout la kraze nèt. Kounye a nou menm nou kanpe, nou ede yo, n ap chaye ranblè mete nan twou yo, n ap ede chofè yo, epi n ap ede chofè yo pou yo pase nan wout la. Paske si nou pa ede chofè yo, chofè yo ap tonbe nan twou. Konn gen machin ki tonbe deja? Gen machin ki tonbe deja. Gen plizyè machin ki tonbe. Se nou ki fè efò, ki leve machin yo. Konn gen aksidan grav nan mòn nan? Wi, konn gen aksidan grav, moun konn mouri. Gen de pafwa moun konn mouri. I gen machin ki konn ap kouri menm, i tonbe nan twou kanivo. Ban m bando sa non, ki sòt de machin ki pase nan mòn nan konsa? Machin ki pase nan mòn nan, se machin trafik, machin ki soti Dondon, Sen Rafayèl. Machin ki soti Pòtoprens. Tout Gen otorite k konn pase nan mòn nan? Wi, tout machin sa yo pase nan mòn nan la. Sa vle di plen moun, tout moun pase nan mòn nan. Wout sa a ki kote li mennen? Wout sa a mennen w plizyè kote. Wout sa a mennen w Pòtoprens tèt dwat. Li mennen w Pòtoprens, li mennen w Dondon, li mennen w Dondon, li mennen w Sen Rafayèl, li mennen w Sen Rafayèl, li mennen w Dondon. E gen lòt zòn li mennen w ladan ankò m pa twò raple m de yo. Men ou nan wout la chak jou kòman sa ye? Mwen m nan wout la chak jou. Chak jou m nan wout la. Sa vle di wout la pa bon menm. Depi w tande lapli tonbe, wout la ka pran dezan, twazan, tèlman li pa bon. Oh, sa vle di li pran dezan avan pou l fin sèch? Wi, avan, tande. Li pran dezan avan pou li fin sèch, avan pou li ranje. Paske w wè jan l ye la, nou menm k ap charye ranblè mete ladan, toutan li pa chèch, nou pa ka ranje. Èske se Sa vle di nou ka retire labou yo. Èske se nan sèl pati sa mòn nan danjere? Non, sa vle di li pa danjere nan sèl pati sa, li danjere nan plizyè pati. Men si nou gen moto, m ap pral ake nou, m ap moutre nou tout kote ki danjere. Ok, ok. Tankou wè, i gon dlo, e pa sèl la non, i gon dlo ki soti nan yon mòn. Tou kanivo a bouche. Pandan tou kanivo a bouche, se nan wout la i koule menm. Lè i koule nan wout la, se li k deside jete machin, li k chavire machin, li k panche machin. Kenenpòt machin machandiz k ap soti Pòtoprens, lè w gade sa gaye atè a, bon menm anyen w pa ka fè pou yo. Sèl sa w ka ranmase mete nan machin, voye ale. Ou pale gen otorite k konn pase nan wout la. Gen otorite k konn pase nan wout la. E lè yo pase konsa, yo pa kanpe pale ansanm avèk nou ki rete bò la, yo pa di nou Bon, yo pa kanpe pale ansanm avè nou. Ojis, yo pa kanpe pale ansanm avè nou paske si yo kanpe pale ansanm avè nou, y ap panse se takse n ap takse yo. Y ap panse se takse n ap takse yo, yo pa kanpe pale ansanm avè nou. Yo jis peze machin a yo, y ale. Men. Tankou wè lè w ap gade, i gen machin, i gon machin kamera ki konn filme tout wout Gran Jil la nèt, ki voye y sou kamera. Men lè m byen gade, m wè machin sa yo, yo pa kanpe poze nou kenn keksyon, a vle di yo konn moute sèl filme yo filme, apre sa yo vire dwa yo y ale. Bon, mande sa, e si n konsidere sa tankou yon falèz, se dlo a ki kraze li? Wi, a vle di se dlo a ki kraze l konsa. Li te ranje byen pwòp. Sèl sa, sèl bagay la yo pa t koule ladan l. Kòman yo rele menm? Makadam? Non. Mete grabyon? Sèl grabyon yo pa t mete ladan l. Apre sa, yo te ranje l byen pwòp. Pandan yo vin ranje l byen pwòp, epi l vin gaye. Dlo a vin pase yon sèl kout voup, li vin gaye. Antanke sitwayen k ap viv nan zòn nan, k ap viv nan mòn nan, k ap bay mòn nan kout men, e depi kilè ou wè materyèl TPTC ap travay nan mòn nan? Bon, materyèl TPTC gon bon ti tan depi y ap travay nan mòn nan. Yo gen bon tan, bon ti tan. Depi kilè nou pa janm wè yo? Sa vle di, li ka nan bon 3 zan. 3 zan? Wi. Li ka nan bon 3 zan depi y ap travay nan mòn nan. Li ka nan bon 3 zan depi y ap travay nan mòn nan, yo konn mete materyo yo kanpe, dèfwa se nou voye je sou materyo yo pou yo. Y ale lakay yo, y ay dòmi, dèfwa se nou voye je sou materyo yo pou yo. A vle di nou menm, n ap lite konsa, konsa. Ban m mande w sa, aprè 3 zan ke yo pa vin travay nan mòn nan, mòn nan vin pi bon oubyen kòman ye, lontan li te pi mal? Non, apre 3 zan, a vle di, li konn pi bon, gen de lè, li konn pi bon, gen de lè, a vle di, gen de lè, li konn pa bon menm. A vle di, plis lè li pa bon, se lè lapli tonbe. Depi lapli tonbe, li pa bon menm. Depi lapli tonbe, mòn nan pa bon. Sa rele Fouk a Pantalèt epi premye bon non l se Lagon Souse. E ankò ki pwoblèm nou gen pou isi an? Nou gen pwoblèm dlo a. Dlo a paske pon an bouche, pon an li menm li pa debouche, kon dlo a vini se lari a l anvayi. Nou poko jwenn yon konpayi nòmal pou ede nou ki te ka debouche pon an e plis pou te ede nou pwoteje mòn nan. Paske lè mòn nan desann, lè mòn nan desann, li fè anpil dega, sa fè anpil dega, paske tout dlo se lari a yo pran. Si nou gen la a se yon premye wout nasyonal li ye, m panse leta ka panse a nou menm. Paske tout moun k ap pase nan wout la se regade leta, se pou leta nou ye, se pitit leta nou ye. Nou vle pou yo panse a nou menm, pou yo vin ede nou kòman yo ka fè pou yo debouche pon yo, pou dlo a sikile kote li te konn sikile nan ravin yo, epi pou yo fè yon kanalizasyon pou nou nan mòn nan, paske mòn nan ap desann, yo fè kanalizasyon nan mòn nan, yo koupe etaj pa etaj, nou panse mòn nan ap ka gen yon amelyorasyon ki ka fè li menm nou jwenn yon solisyon. Se sa nou ta mande leta, yn fwa pou yo ta fè pou nou ankò. Se sèl sa nou mande yo, nou mande yo silvouplè. Tankou mwen menm, mwen menm m rele Dyela Amis, m soupriye yo an gras. Silvouplè, nan abitasyon, Lagon Souse m mande yo, silvouplè, fè sa pou nou nan Gran Jil. Se sa nou mande, se sa nou bezwen, se pwoblèm sa nou genyen. Men depi kilè wout la konsa? Depi kilè wout la konsa? Se pa nan yon 6 mwa la depi l ap fè pwoblèm, a 8 mwa prèske l ap ban nou pwoblèm konsa la. Gen anpil aksidan ki fèt la? Gen anpil aksidan ki fèt paske l ap kole machin, l ap jete machin. E plis l ap pran anpil abitasyon paske lè dlo a vini l ap anvayi anpil kote. E plis moun ap tonbe nan falèz, moun ap mouri pa aksidan nan wout la kòm aksidan, moun ap al lopital li malad, blokis fè li pa k ale. Blokis fè li rete l ap fè 2 3 jou la epi moun sa ap mouri atè a la. Li gen pwoblèm pou nou nan. Se dlo sa k ap fè tout dega sa? Se dlo sa k ap fè tout dega a, ak yon dlo k rele manman jimo pi wo epi si gen yon lòt dlo ankò ki rele nan Senlwi pi ba ankò. Poukisa yo bouche dlo sa pou l pa. Bon, poukisa yo bouche yo menm? Si menm lè yon agwonòm vini, yon enjenyè vini pa respe, si li pa konnen menm lè li wè chèch, li p ap ka konnen si l ap fè anpil dega. Se moun zòn nan, si te mande moun zòn enfòmasyon, nou t ap bay enfòmasyon. Ki dega dlo a ka fè, ki kote dlo a ka rive. Se sa k fè dlo a bouche paske yo menm yo pa konnen. An ou menm depi yo bouche dlo a e wout la vin pi mal? Wi, vin pi mal. Paske li te konn gen ti pwoblèm tou menm lè machin nan ap fè ti panga, ti panga l ap prale. Men depi fin bouche a kounye a la se anvayi l ap anvayi tout zòn nan, tout wout la. Epi vin gen blokis, machin pa ka vire, machin pa ka monte, machin pa ka desann. Se sa nou ta mande, m vle leta konsyan. Nou tout se pitit sòyèt la nou ye konsyan. Met men nan pat la pou nou wè kisa nou ta fè, kòman nou ta sove ti rès pèp la ki rete a. Zòn nan gen kazèk? Se pa m sèl. Kazèk, majistra yo pa janm di nou wè? Yo pa janm vin wè la non. Yo pa janm vin wè. Bon nou pa konnen, bon nou pa konnen yo menm. Si gen majistra oubyen kazèk nan zòn nan, bon nou pa konnen yo menm ki rejistre ki vin wè la. Nou pa wè yo. Nou pa wè yo. La se pou Gran Rivyè? La se premye komin Grand Rivière du Nord. Premye seksyon Grand Rivière du Nord pou tout ni Dubreuil, ni Difayi, pou prèske menm Mimi. Premye seksyon pou tout komin nan. Li prèske rive Bawon. Si w t ap gen yon mesaj pou Leta, kisa l t ap ye? Ki mesaj m t ap fè? Ki mesaj m te ka di Leta? Ann konsyans, nou tout se Ayisyen, nou tout se menm pitit la. Gen panse a nou menm. Paske se yo k pou ban nou souvni, pou nou di bravo Leta, mèsi Leta. Men m mande yo konsyans, panse a nou menm. Paske tout moun k ap gen pwoblèm yo, se pitit Leta nou ye. Panse a nou menm, se sa moun Granjil mande, panse a yo menm. Paske nou pa wè, menm lè y ap di konsa, se moun k ap koupe wout la, e pa moun k ap koupe, fè Leta wè, fè yo gen konsyans pou wè se dlo k ap bay pwoblèm. Panse a moun Granjil. Panse a lòt fanmi yo k ap pase nan lari a, k ap.